Èske w konnen pawòl k ap sot nan bouch ou ka ede yon moun, konsa tou ka detwi l ak sa w ap di? Pawòl yo pa yon jwèt, ann pa itilize mo yo si n pa bezwen yo. Gen pawòl ou di ou bliye, ebyen, se tankou yon semans, pi devan w gen pou rekòlte. Mo yo gen anpil pouvwa. Ak pawòl ou, ou ka ede yon moun ki te pòv vin rich, konsa tou, yon senp ti konsèy ka rann yon moun ki rich vin pòv. Ou se sèl sèl ki ka bay vi w gou. Pa kite pyès moun di w ke w pa kapab. Pa janm di ke w pa kapab. Dèfwa, nan lavi, pou w jwenn yon bagay, ou oblije fè yon bagay. Pa di si m fè tèl bagay, èske l ap mache? Pè fè yon bagay, se nan tèt ou li ye. Zanmi, lavi p ap pote ba w sa w ta vle si se pa ou k pou antrepran l. Sonje. Sonje, pawòl ki sot nan bouch ou ka ede yon moun ki sòti ba pou rive fè yon gwo siksè ke jamè lemonn pa t konnen. Kite m rakonte w ti istwa sa a de Thomas Edison. Ebyen, Thomas Edison, yo te rekonèt li kòm moun ki te envante anpoul elektrik. Thomas Edison lè l te piti, yon jou li leve l ale lekòl, epi lè li rive, pwofesè li a ekri yon lèt li ba li l, li di, men lèt sa, pa ouvri l non jiskaske w rive lakay ou remèt manman w li nan men. Epi vrèman, lè misye rive lakay li, li fè sa pwofesè a te mande l la. Otomatik, kote li lonje lèt la bay manman an, manman tonbe li lèt la, menm moman manman tonbe kriye. Epi, Thomas Edison di, Men, manman, sa k pase? Sa k pase? Ou sèlman ouvri lèt lan, ou tonbe li l, epi menm moman ou tonbe kriye. Li di, Non, pitit gason m, ou pa bezwen enkyete w, se pa anyen mal. Se pwofesè a ki di konsa ke ou se yon jeni. Ou tèlman fò lekòl la, nivo w tèlman depase klas la, donk pwofesè a mande pou n kenbe w lakay pito pou n travay avèk ou. Donk, pitit mwen, ou pa bezwen pè, m ap toujou la pou ou. Kèk ane aprè, manman Thomas Edison vin mouri, yo vin konnen Thomas Edison pou envansyon anpoul elektrik, telegraf, fonograf ak anpil lòt ankò. Yon bon jou, Thomas Edison leve, l al nan kay kote manman l t ap viv la, l al chèche kèk dokiman. Konsa, Thomas Edison vin tonbe sou lèt ke pwofesè a te ekri voye bay manman l lan. Epi, misye pran lèt la, li tonbe li l. Lèt la te gen ladan li, Thomas Edison se yon timoun ki pi pa itil nan klas la e ki pi sòt. E nou wè lakay misye tou, li gen pwoblèm mantal. E se pou rezon sa a, madam, kenbe pitit ou lakay ou, pa voye l lekòl la ankò, nou p ap ka kenbe misye. Epi, menm moman an, misye tonbe kriye. Misye kriye, l kriye, l kriye, l kriye. Epi, misye ekri nan do lèt la, Thomas Edison pa t itil, se vre, elèv ki te pi sòt nan klas la, men ki gras a yon manman ewoyik ki vin jounen jodi an, le génie du siècle. Donk, ou gen pou fè trè atansyon ak sa w ap di. Ann sispann rabese moun, ann sispann rabese yon frè n, yon sè n. Men pito, ann aprann ankouraje. Panse dwat, pale dwat, aji dwat. Shell Motivation. Awè!